Ou menm ki gen iPhone, men kijan ou ka mete aplikasyon nou an sou telefòn ou an. Konsa, l ap pran mwens espas, ou p ap bezwen deranje w pou kantite espas ke telefòn nan pran. Ou prale sou Safari, sa nou ansèkle a, w ap klike sou li. Lè w klike sou li, l ap ouvri. Lè li ouvri, w ap kole lyen ke nou voye ba ou a nan bar de recherche la, l ap ouvri. W ap klike sou ti bouton sa ki nan mitan an, pataje. Lè w klike sou li, l ap monte, w ap desann anba nèt, w ap wè ajoute nan ekran. Lè w ajoute nan ekran ou, kounye a w ap wè app la, w ap klike nan ajoute. Kounye a w ap fèmen app la, kounye a w pral klike sou app la ankò pou w ka wè aplikasyon an. Lè w klike sou li, w ap wè gen kèk meni ki pa parèt. Se paske ekran yo diferan. Kounye a w ap fèmen aplikasyon an, ou prale nan settings, ou pral chache Safari. Lè w chache Safari, w ap chache, w ap pran dezyèm nan. Lè w klike nan dezyèm nan, ou pral chache paj Zoom. Lè w klike sou paj Zoom, w ap mete sou 115, paske sa se inivèsèl pou iPhone, paske ekran yo diferan. W ap fèmen app la nèt. W ap ouvè app la ankò. So lè w ouvè app la kounye a, w ap wè tout meni yo nèt nan ekran. Jan w ap gade nan telefòn nan.